Salut tout moun, mwen espere ke nou byen. Jodi a nan videyo sa nou pral pale de mesaj vokal sou WhatsApp. Tankou ou konn ap voye voice bay yon moun, vwa w parèt biza, se pat sa ou te anvi di moun nan. Mwen pral montre w kòman pou tande mesaj la anvan ou voye l ale. Jis, w ap jis antre sou WhatsApp moun w ap voye mesaj la ba li a. Mwen menm tankou mwen menm m ap fè esèy la avèk Josie Dexter. Joël parèt anlè a. M ap jis ale sou ti mikwo a, mwen glise, mwen peze men m sou li, mwen glise l moute. Mwen kòmanse pale, mwen di moun nan tout sa mwen anvi di l. Mwen pale, lè mwen rive yon kote mwen pa vle, mwen vle voye mesaj la anvan bay moun nan, mwen jis peze bouton retou a, tounen m tounen sou moun nan, mwen wè l la. Epi, mwen jis peze l, si m ap tande l. Lè m fin tande l, se pa konsa m ta vle voye mesaj la, mwen jis peze ti bouton sa dèyè a, mwen siprime l. E se konsa, gen anpil moun ki toujou, ki pa konn kòman pou yo fè sa, so se yon bagay ki trè senp, pa difisil, se nouvo metòd 2020 an. So, se sa m te pote pou ou jodi a. Sa fè lontan m pa poste videyo sou chanèl la akoz te gen yon pwoblèm familyal, just m panse sa rezoud kounya. Jis, m panse kounya nou gen anpil videyo ki pale de trik, anpil videyo WhatsApp n ap pote pou ou. E pa bliye abòne ak chanèl la si w ta vle.